bon sa pou m fè la, mesye? Monchè Jhonny, kòman w ye? Anfòm wi. Ou pa wè pyès mwen? M pa ka viv san li non Jenny, se li pou m ta wè devan m tout kote, tout tan. Se avè l m ap pede panse. Lè m di w sa ki pase, ou pral wè pou ou. Èske w wè danje ki nan? Sa twòp plede di m pasyans, pasyans, se kòmsi mwen e nan tenten w ap pase, m pran figi m pou pase pou pase. Kèt non, m gade tout kote m pase, m ap mande piti sa li pa kay mwen. Tout sa nan. Kèt. Fò m jere bagay sa jodi a la wi. Prefere m rele misye wi. Yo! Sa k gen la frè? Ah, m bezwen regle bagay la mwen menm. Wi, kòb la nan menm. Tout bagay ok. Kòb la. Oh, sa w ap fè m la menm? Wè la, jodi a la, swa m fiziye w oubyen m mennen w nan. Poukisa? Non monchè. Jis kisa m fè w menm? Non, lè w rive wa konn sa w fè m tande. Oh, m ap chache misye lontan. Eleman, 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 pa bouje. An, e sa w te benyen vin fè la? E nou te. Ki bagay n ap fè la zam sa yo la mesye? Bon, e misye menm m vin jwenn la menm, wè m ap defann ou apa. Misye met zam li bò kou m menn, kenbe m nan kòlèt, m pa ann afè a nèg la, e pa derespektan menn. Chè m te pale w de misye. Kòman sa w te pale m de misye? Move nèg li ye, chè sa w te di m? Yo, e pa sa menn, paske m konn nèg la zanmi m li patnè m li ye, m pa t janm konn sa bagay sa yo non menn. Men, e Bondye k fou w baz pou m pa ta parèt la. Kote n jwenn zam sa yo mesye? Kounye a w sove w bezwen kote n jwenn zam sa. Mesye vle jwe. Lage frè m. Yo ta lage yon ti bagay nan men m. Se menm fò vòlè a nou ye. Men pa gen pwoblèm. L ap kwaze avè w ankò. Kòman w ye? M anfòm wi, ou menm? M byen wi, mwen la. M ap panse avèk bagay yo. Ki bagay konsa? Oh, pitit, m pran anba yon vòlè la. Oh, ebyen vire fas nou pou n ka pale. Ok, poze mande chèz. Pale non. Pitit, m pran anba men yon vòlè. Kisa? Jan w tande a sè m. M te gen yon zanmi m ki tèlman pale m de misye, mwen menm menm m pa t kwè se nan li tout sa l ap di m se li m te kwè. M pa t janm konn si misye se nan bagay sa yo l te ye. Sè m cheri. Oh, sa k gen la frè? Ann koze la, ou fon poze m la? Fon poze la wi. Se sa wi, bon pou m byen di w, m panse se t ap yon dènye fwa w t ap wè m. Men, avan sa fèt, m vin kote w konsènan sa nou t ap pale, ou t ap poze m kesyon deyò an, e konsènan sa ki fè m vin kote w la. Ok? M panse sa fèt anpil tristès. M pral rakonte w istwa ou konnen ki te pase an, ou te toujou ap poze m kesyon sou li a. Poko, poko. Jodi a w deside ban m laverite oubyen? Ekout, tande. Bagay la vrèman fè m mal, men m ap pran le kouraj pou m di w li. Konnen sa ou te tande a e verite? Bon, ou pa t janm konn aparans twonpe? Oh, m pa t janm konn sa, ou pa konnen depi w damou, depi w damou w fou. Men nan bagay damou sa tou fò n kontwole tèt nou pou n pa pran echèk wi. Oh, kounya la pitit sa s on egzanp li ye. Sa vle di, Depi w ap renmen, ou sipoze konn a kiyès ou pral renmen. Ah bon, tèt chaje, e konsa tou pitit, m gon ti nèg m te renmen avè l. Wi, men kòmsi misye pa t gen mwayen, li te pòv anpil, manman m voye m Sendomeng akoz de li. Depi lè m vin Ayiti, m ap chache l. M poko janm ka kwaze l. Tout moun m mande enfo de li, yo poko janm ka di m anyen. M te jwenn yon moun ki t ap montre m kote l ye, aprè m gen randevou ak ti nèg la, kareman ti nèg la di fò m ba l on plimen. Sa tèlman domine m pitit. Oh, pitit, e konsa nèg Ayiti sa yo ye wi. Ou konnen yo pa konn sa k rele lajan epi yo pa konn sa k rele fanm tou. Yo t ap toujou di w pou yo ba w, pou ba yo plimen. Yo t ap toujou di sa wi, la plupart de yo. Sa m tande la verite? Wi, se verite. Jodi an m chwazi vin di paske bagay la ap domine m tout kote se li, tout kote se Lens, Lens, Lens. So, m vin pa kapab ankò. So, m oblije vin mete w alèz sè m. Dayè, ou se san m deja. M pa ka al di yon lòt moun sa. Dayè, tout moun gentan konn bagay la. So, sèlman ou menm ki pa konnen l. So, m oblije vin mete w alèz. Ok, ban m di w yon bagay menm. Kisa k te pouse w pou al fè bagay konsa menm? Sè, m pap kache w. So, m pa konnen men, so, m pa konn sa k ap pase men, se kèk mal yo fè dèyè men, men m pa konn anyen, m pa konn anyen de sa k ap pase yo men. So, e gade m gade men, m wè men, m al pran bagay la nan men ti pitit la men, so, m pa konn anyen men. Sa vle di, èske se fanm nan ki te pouse w pou w fè yon bagay konsa menm? Sa tèlman domine m, m pa ka tann a sa. Si l mande m yon lòt bagay, m ap ba li l. Men ak ki enterè ke m pral ba li ke menm pa kont ke m gentan gen yon moun ki enpòtan pou mwen e li. Oh, anfen. Ebyen, si l mande w yon lòt bagay, prefere w ba li l, men l pa ka mande w plimen pou w ba l plimen pou w kapab jwenn li. Ah, tout sa m di l, li di m nan plimen pou m ba l plimen. Ebyen, w a degaje w wi, w a konn sa w ap fè. Ah, m p ap ba l plimen non. M genlè pral chache enfo nan men yon lòt yon moun, si tout fwa moun nan di m rekonèt li, men m p ap ba l plimen. Si l bezwen lajan, m ap ba l lajan men non plimen. Ebyen, al mande yon lòt moun. Petèt li te ka ba w enfòmasyon de li. Ebyen, dakò kòkòt. Ebyen, ok cheri m nan. M te kontan pale ansanm avè w wi. Mwen menm tou, m panse n ap kwaze yon lòt fwa, n ap pale plis. Ebyen, dakò bebe. Dakò, m ale wi. Ok cheri. Dakò. M menm m pa t gen ase lajan pou m te fè l kado l, ou konnen se madanm mwen so pou m te fè l plezi a men m te al mande yon patnè prete kòb la men misye pa t genyen pou l te ban mwen men m te oblije al vòlè men al foure men m nan sa k pa pou mwen pou m te jere sa men. Ok, ban m di w bagay frè m. Èske w nan panse pa w ou panse fanm sa renmen w? Bon, m pa konnen, m pa konnen. Yon fi k ap voye w al vòlè, sa li pa renmen w vre. Èske se non l k ap sal la? E pa non w k ap lonmen? Èske ou tande non fi a nan lari? Se èske l renmen w? Ou wè fi sa renmen w? Yon fi k ap voye w al vòlè, al manyen sa k pa pou ou, epi tou ou mete tèt ou wè fi sa ou renmen, li renmen w? Sè, silvouplè, eseye padone m paske m pa t sipoze al fè sa. Eseye padone m, silvouplè. Ben, kijan pou m ta padone w? Men ou fè m pase mizè twòp, m pale twòp pou bagay sa. Chak tan m mande w m pale w pou sa bagay ou pa janm di m laverite. Epi jodi a la, sa m pa konprann, se fi a ki mete w deyò oubyen li pa avè w ansanm avèk ou epi m la, ban m laverite a? Cheri kwè m, silvouplè, silvouplè. Ok frè m, m padone w. Bagay konsa ankò. Menm lè w ta jwenn yon fanm k ap ba w te avèk sèl la, pa janm fè yon bagay konsa ankò, tande frè m. Tande sa m di w? Tande ok frè m. Pa gen pwoblèm mezanmi. Ti gason an pran pòz yon fi pou ki ta voye al vòlè konsa pou li menm fi sa renmen l. Yon bon bagay w ap fè epi non fi a pa plonmen non se e non k ap plonmen sa ye nan bouda cheri. Kòm ou ban m laverite mwen menm, mwen bay. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Mwen byen gras a Dye. Mwen byen wi. Ou menm kòman w ye konsa? Ou konn manman ti nèg la mouri lan fèmen kay lanmò pou kò l ou mete l deyò? Ou byen sanble a yon manman lougawou. Kòman w ye konsa menm? Men ban m di w yon bagay, kisa w vin esplike m la? M gen kay mwen, moun nan fèmen kay lan men m li pa peye m kounye a w vin di m sanble yon manman lougawou. Kòman w esplike sa w di an? Men w te ka pran pasyans pou l ou konnen manman l mouri. Ou pa gen sa pou w di m. Ti nèg la e nonm ou l ye? Ou pa gen sa pou w di m. Dayè kay mwen se pou mwen l ye. Moun nan pa peye m lajan m, se nòmal pou m flanke l deyò. Ou pa gen sa pou w vin di m. Pa gen ti fanmi ditou. Ey pa fè m moral madam, pa fè m bagay konsa. Ou wè m kanpe, ou pa konn a kisa m ap reflechi, ou vin di m konsa, oh, m sanble yon manman lougawou. Si m te manman lougawou, m t ap manje w deja. Depi sou jan w ye a la, pitit, ou byen sanble yon manman lougawou. Si m te manman lougawou, m t ap manje w deja, wi. M t ap manje w deja. Gade eta fi a. Li wè m kanpe. Ey, fi, ranje kò w la. Kòmandan, kòmandan. Chèf pa m, chèf pa m, chèf pa m. Sa genyen? Apa nou poze, machin. Se sa, n ap jere may nou. Gade bagay misye k ap fè bagay sa, Carlo vin al chèf. Yo, men, chak fwa mwen sa fè bagay sa, men, m anvi rale zam mwen, m fiziye tèt mwen, men. Paske mwen m pa t ap regle anyen serye vre, men. Sa depase, papa. Ou gen chans tou, wi, frè. Se bon zanmi m ou te ye, papa. Ou wè e lan blòk mwen ou vin fè bagay la, m padone w toujou. Monchè, men. Kounya gade ou devni polisye. Ou wè la kounya, game nan pral bèl, men. Ey gade ou pa konn a kisa map panse la, sot kò bò kotem nan tande fi, sot kò bò kotem nan pase m pa konn si jenòm sa ye nonm ou li wap vin fèm, wap vin fèm repons. Kèlkeswa l te nonm mwen kèlkeswa l pat nonm mwen pa dwa pou te mete Ebyen e pa dwa m fè sa wap fè a, fè sa wap fè a ok. Gade figi madanm nan. Menm jan ak figi w. M pa ka kanpe pale anpil avè w depi sou jan w ye a w wè kiyès m ye. Ou mèt ale. Soumoun, gad kòman fi a soumoun mesye. M kanpe, fi a vin di oh m mete nèg la deyò, oh m sanble manman lougarou. Wè jan fanm nan frekan, m ta foul yon kalòt. Èvè jan, chak nèg ap jere blòk pa yo. Pandan se tan papa, aprè men, gon demwazèl ap pase, mwen premye ap pase, epi m rele l. Pou fason m wè l ap gade. Sa m wè yon ti inosan, men youn k ap pase pa di kòkòs li mennal. Men m gentan, pandan l ap pase konsa, chè de poul pouse sou mwen. M di chè, fò m rele manzè de tout fason, m pale avè l. Jan m wè a la, madan bandi m di w m ap chèche a, ki zo lòbi a. Lè samdi pwochen, oubyen nan lòt semèn k ap vini, li gon misyon men, paske gon moun ki gentan klèchi m de misye ki bò l konn poste. N ap rive nan baz misye avè m. Tande men. Epi m la wi. Èvè misyon l te ye a so m prè menm pou m jere tout bagay men. Paske depi e ti vòlè, ti gang ou ye, n ap flite grenn yo. Sa blòk la ye monchè. Èvè paske blòk pa nou yo fòk sòti swa avèk la. Nou pa ka yon blòk menm so. Non menm pou blag monchè. Lè ti jwenn papa m ap vòlè la patnè mwen m ap fizye l wi. M pa nan kaka mwen menm. Epi tou m tande yon dosye la menn oh pakèt ti mesye santi bon anba yo menn ti mesye chè oh m tande nèg sa yo menn pran plezi ap kouche pitit moun tout nan lari menn yo nik jwenn ou la menn pwente sou api yo la menn yo kouche yo menn ki kaka sa menn. Yo fè sa bò lakay yo men bò lakay mwen pa gen bagay sa mwen. Antouka frè m ou konnen m fèk sòti menn m fèk sòti nan chèf la. E paske ou fèk sòti ki fè ou awoyo konsa. Non e pa awoyo non men bon m di w blòk pa m nan men m ap poze monchè men fò m pale avè w mèt la blòk pa m nan mwen menm. Fò m ka jere swa mèt la. M pap dakò pou m ap antre nan kè sote mèt la, pou madanm mwen ap antre nan kè sote. Non, li pa bèl mèt la. Bonswa. Sa k gen la? M anfòm wi, ou menm? M la wi, m pa tande w. Mwen anfòm. An pasan, ou te jwenn moun ou t ap chache a? Ah, m poko janm kwaze l, ou konn tande kwaze, m poko janm kwaze l. Oh, depi dat sa w ap chache yon moun ou poko janm jwenn li? Poko janm kwaze l. Depòte a e plimen l mande m, m pa dakò. Jòj, gason ayisyen sa yo konsa yo mès yo. Depi yo kwaze ansanm avèk yon fanm se plumen yo mande. Ah, pitit o, an pasan, ou jwenn vòlè a? Oh! Mwen jwenn li. Men m kase lavi avèk mwen. Pa ban m. Jan w tande a cheri. Ah bon? Li vini, l ap mande m, oh, pou n tounen, l ap mande padon. M pa aksepte. Sa egzak. Men bò lakay mwen pa bagay sa. Wè bò lakay mwen menm, tout minwi moun poste bò lakay yo, y ap fè teyat. Epi baz yo konnen kote m lan zòn nan. Wè ti jèn. Bò lakay mwen swa baz. Moun nan kay mwen jere blòk la. Mwen menm, e bay, on patnè m ap rive wè anlè a la. Men mwen m konnen m ap sou travay la menm. M gen ti rad sou mwen, m fè yon ti manje, yon ti Poze swen w papa. Wè sa m di w la? N ap pale frè. M ap ba w bri. Pa chalè non. Yeah, m ap rele. Yeah, yeah, baz. Yon vòlè li. Èske m gen yon afè ansanm avèk vòlè? Non. Ebyen, m pa dakò pou m aksepte tounen ansanm avè l. Etandike m te di l konsa m vle viv ansanm avè l, li pa t dakò. M te di l m vle viv ansanm avè l ak sa l ye. Wè si kounya la l tonbe nan bay vòlè m pa ka nan li. Ki la kòmandan? Wa mwen poze wi. Yeah, sa fè lontan m pa kwaze wi. Ah. Konnen men, m di w sa, m pa al travay, m pa soti, m jis poste bò lakay mwen menm. Ah, e sa e frè m. Men w ap jere game nan. Oh, oh, e sa w menm, ap voye pandan m kanpe bò lakay la. On limena menm. Kounya m di bonswa. Manzè reponn mwen, men la, Angelo, epi li kanpe sou twotwa ankò, twotwa m ap pase. Li kanpe. Ah, sa w fè manzè menm? Oh, sa m gen, ou pa, ni fi ni gason, m pa mele krèk mwen menm avè yo. Epi m jwenn, m te jwenn yon ti blòdè tou wi bay. M choute bouda misye monchè, misye ap pran pòz pase nan kaka. M oblije ri, m di misye paske l pa konn a kiyès l ap pale a. Alex, men fò pa nan gèt avè yo menn. Pa nan kaka avè yo frè. Mwen menm, sa m bezwen la frè, konnen n apèn sòti menn. M bezwen kèk ti vagabon m fè staj sou yo frè. Ah, ou bliye m pa t ba w randevou? Sonje m te ba l yon bagay konsa vre. Ebyen menn, poze w monchè, dosye sa m pa ka pa jere l non menn. M pa t kapab al prezante paran m sa mezanmi, kounya la lè m pral prezante pou m di se yon vòlè l ye, Kounya la oh vòlè pa gen plas li nan sosyete a ou konn sa deja cheri. Epitou li pa sanble avèk yon vòlè non aparans li twonpe wi. Ou konn sa deja si w pral gade sou bo ti gason ou pral di li se pa sanble ansanm avèk yon vòlè. Sa e pa moun talè sa ye sa e pa moun dizay mwen yo. E ou menm sa w genyen? Oh kòman nou ye medam? Nou anfòm. Eh nou te jwenn dizay la? E sa m konnen mwen k ka ba nou dizay. E pa e nou de kounya? Sandou rekonèt li? Ah mwen menm, e kon depòte m tap mache m kontre avè l, epi m mande l pou dizay, li di m konsa lap montre m Talè, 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 nou sou jwenn dizay oubyen? Mwen te kouri wi paske m Èske n sou jwenn dizay? An men yon depòte li menm, wè se Nou pa sou jwenn dizay? Sa w bezwen mesye? Nan vil la la e sèl mwen ki ka ba nou dizay. Ou serye? Wè la m te mande l yon grenn plumen, bon kounya e krèm ap fè avè nou paske e nou de. Mwen pa. Kounya Sandou nan kisa nou pran la? An palan de krèy, lè yo pale de moun ki konn fè krèy, ou konte ladan tou menm. Ou tou kout. Eh, yo di nou vin fè krèy avè m pou n ba nou dizay, n ap fè makak. Enben n a jwenn li. Makak. Makak. Ti rasi. Bwatlèt. E kounya m pral montre w kijan pou fè ba yo. Kounya lòt semèn nan pou m ka fè yon poze pou m ka ba w lide pou pase nan zòn nan ba yo. Ou konn sa m di w la? Yes, yes. Ebyen konsa e m ap fè. Ebyen, men. Montre w konnen m pa ka kanpe sèl kote menm. Kounya m te deyò, m ap antre lakay mwen. Mwen, m ap rive sou lari a la. Men kòman ba yo ye. Ebyen ti vòlè jèn ap kill sa. Yeah, yeah, yeah. Fò flite grenn yo, papa. Ye kolo. Ou pa bezwen gad anba non. Ou pa bezwen gad anba. M pa bezwen gad anba. Sa k genyen? Lari a. Kòman sa k genyen an? Lari a e pou ou l ye menn? E pa madan vòlò, e pa madan nèg ki tèt kòde k rele Zolobri an? Madan vòlè m ye. Sa w ye? Sa Zolobri ye? Oh oh. Gon polisye k ap chache l anlè a. E ou menm ou vin kache la. Ah men gen zen m pa konnen. M pran plizyè kalòt nan men. Gen zen m rate yon epizòd. M madan vòlè. Sa w ye? Èske w wè vòlè make sou mwen? W ap konn jòj. M ap voye lapolis nan bouda w.